Bon, m pa fè jan de videyo sa yo e m pa t vle fè l, paske sa yo pa style de content pa m, men pou yon rezon ou pou yon lòt, ide m di m di nou l, mwen di nou l. Si w vle fè l, ou fè l, si w pa vle tou, that's okay. So mwen konnen dabitid nan fen dane nou toujou netwaye kay nou. Ok, gen moun ki fè l avan sa, konsa tou gen moun ki toujou fè l nan dènye jou ane a. So, si w ap netwaye kay ou, pou nou clean nan fen dane a. Lè w ap bale kay ou, bale kay ou soti dèyè pou ale devan, kòmsi nan pòt devan. Toutan w ap bale, w ap di zafè w, w ap di, w ap retire tout move enèji ki te rantre nan kay ou pou ane a, tout move chans ki te rantre sou ou nan ane a, w ap di koze w. Bon, yon ti rektifikasyon, pa di move chans. Ou di bagay la a bouch ou, se kòmsi w rale l sou ou, but di tout enèji ke w pa vle. Ok? Di tout ti koze w. Lè w ap pase mòp lan, w ap pase mòp lan from soti nan devan pou al dèyè. Kòmsi nan pòt devan pou al dèyè. Then tout tan w ap pase mòp lan, w ap attract, w ap di bagay pozitif de sa w bezwen de lakay ou, ou konprann? Kèlkeswa sa w bezwen pou ane a, pou pase yon bon ane, pou gen pozitivite sèlman lakay ou, lajwa, lanmou, e lajan pou lajan rantre pou tout sa w manyen, whatever. Just tout sa ou vle pou lakay ou. Men, dlo w ap pase mòp lan, w ap mete l cho. W ap mete sèl ladan l, w ap mete sinamon, w ap mete siwo myèl. Sinamon nan ki se kanèl. Tout moun konnen kanèl retire move enèji, konsa tou li se yon magnèt pou pozitivite. Nou konnen siwo myèl attract lanmou, sweetness, peace, ki se lapè, epi li attract harmony, e tan dòt bagay ankò, tout bon bagay yo. Nou konnen sèl lan li menm, si w jwenn gwo sèl lan se best, gwo sèl la li menm l ap kouri dèyè tout negativite, tout vye bagay, tout unwanted energy. So, gwo sèl la ap kouri dèyè sa. Epi pase mòp ou, lave kay ou, di pawòl ou. So, lè w fini, si w gen saj, ou ka toujou boule saj lakay ou, epi ou boule ansan, ou konprann, ou mete ti mizik, kòmsi ki rale enèji bagay sa yo, ki rale bon enèji, pozitivite bagay sa yo lakay ou, pou w ka rantre nan ane a avèk bon bagay, pou anpil, pou lane a ka bon pou ou. Kèlkeswa relijyon ou ye a, ou ka fè l tou, paske se priye w ap priye, ou ka priye sa w vle pandan w ap fè sa. Li pa espesifikman pou moun ki nan vodou oubyen pou moun ki whatever. Tout moun ka fè l. Se yon bagay ki senp. Tout engredyan sa yo la pou nou sèvi avè yo. Se menm jan tou nou fè manje avè yo. At the same time tou, nou ka fè gerizon, healing, mande tout sa nou vle avèk.